Salut, salut mes chéris. Se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou. Kouzin mwen. Se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Nan ti videyo sa, mes chéris, lapli ap tonbe. Nan videyo sa, nou pral tcheke ansanm pwodui pou cheve natirèl, nou pral li engredyan yo, paske mwen konnen Ayiti li vrèman, vrèman difisil pou nou jwenn bon pwodui ki pa gen silfat, paraben, silikòn. M di nou lapli ap tonbe, si nou tande bri. Ya, nou prale nan yon store ki vrèman koni isit Sendomeng, ki se La Sirena. Nou pral gade pwodui pou cheve natirèl. N ap wè si nou jwenn tou, paske li vrèman difisil isit lan tou, men li yon ti kras pi fasil pou nou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn ke ou menm k ap viv Ayiti. Akoz ke mwen kapab order online, li, mwen gen kote ki ka resevwa pwodui yo pou mwen sou Amazon. Mwen kapab jwenn kèk gam, menm si se pa tout, ki vrèman difisil bò isi an tou, men nou pral gade sa ki pi fasil pou jwenn Ayiti yo, tankou Garnier, Tresemmé, tout sa. E answit tou, nou pral tcheke kèk lwil pou cheve. Mwen ap pataje ansanm avèk nou kèk lwil ki vrèman bon pou cheve. Si ou gen 3, ou gen 4, ou gen 2 tou, ou gen sèlman sa tou, ou gen yon grenn tou ki kapab mache. Ok? Ok, nou prale, lè mwen rive nan store la, mwen ap fè nou siy. Ok? Lapli vrèman ap tonbe. N ap gade pou n wè kanmenm si n ap jwenn li. Ki mak m ta pran pou nou? Ki mak m ta pran pou nou la? Ya! Mwen ka toujou fè. Ok, vini la, Pasou. Nan tout sa mwen wè la yo, men non. Nou gen shampoo sa ki libre de sulfate. Yo di li la, libre de sulfato. Nou pral gade nan do an pou nou wè si li pa gen sulfate vrèman. Engredyan, engredyan. Ya. Shampoo sa aparamman li pa gen sulfate. Mwen konnen yo 4 tip de sulfate yo. Li pa gen yo, sa ka rive vrèman li libre de sulfate. Si ou wè gam sa, ou ka toujou achte shampoo sa. Ok cheri m yo, nou ka santi mwen yon ti jan doute lè mwen di ke sa ka rive shampoo sa pa gen sulfate vrèman. Yes, mwen te doute nan moman an paske mwen te wè yon lòt SLS ki se sodium sa m ap montre nou an, ki rele sodium lauroyl sarcosinate, oubyen sarcosinate, m pa vrèman konn kòman sa li. Ok, li se yon altènativ pou tout pwodui ki san sulfate yo, ok? Se yon engredyan de chwa pou pwodui sa yo ki pa gen sulfate, pwodui natirèl yo, kote ke li menm tou li mouse, li netwaye byen, ni po, ni cheve, ok? Li fèt tou pou moun ki gen po sansib avèk po k ap irite. Sètadi, si nou wè l, nou pa bezwen kouri pou li. E mwen prèske wè l nan tout shampoo ki san sulfate yo. Gade pou n wè si mask lan pa genyen dimethicone. Si mask lan pa genyen silikòn. Ok, ou kapab itilize sa paske ni swen pwofon an li pa genyen silikòn, shampoo an tou li pa gen sulfate. Ou kapab pou yon mask ekonomik, pou yon gam ekonomik, ou ka itilize l. Ok. Nou gen gam sa, Suave Profesional, ya, agua, sodium methyl, cocoyl, sodium chloride. Ok. A mon avis, li pa genyen sulfate. M panse ou ka achte yon shampoo sa si ou an Repiblik Dominikèn. Nou pral gade, non, sa yon leave-in, sa pa yon swen pwofon, sa yon leave-in. Leave-in nan gen dimethicone, leave-in nan gen silicone. Mwen pa konseye w achte leave-in nan nan gam nan, ok? Li gen silicone. Answit, ki lòt pwodui ki avèk li? Sa se pou fè curl ou byen defini. Curl lan tou, li genyen silikòn. Pwodui pou fè curl lan, li gen silikòn. Sof ke li gen bon alkòl, li gen dlo. Nou jwenn silikòn nan tou an premye. M pa konseye w achte sa nan gam nan. Montre nou yon leave-in de mak Capillo Pro. Li pa gen sulfate, silikòn, paraben, ni sèl. Ok. Li gen lwil kòkòyè. Ya, sa vrèman yon leave-in nou kapab itilize. Ok. Èske li gen, li di li pa gen silikòn, sulfate, paraben. Libre de sulfato. Ah, mira, este es un leave-in. Shampoo a kounye a. Shampoo a pa gen sulfate. Li pa gen silikòn. Fòm enfòme sou mask hidratan e mak sa. Èske sa se yon bon mak nan Repiblik Dominikèn ou kapab achte, ok? La, nou wè shampoo an, li byen bèl, an mak lan tou sa, men sa ki enterese nou se bak la. Nan bak lan, kamera pa vle fikse pou kèk rezon. Ok, nou wè, premye bagay nou jwenn se sodium laureth sulfate, sètadi li genyen sulfat. E answit li genyen dimethicone, sa vle di li genyen sulfat. Nou gen Dove, nou depoze Dove. Ok, nou pral tcheke. N ap pran TRESemmé. Shampoo, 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 TRESemmé. Sa se conditioner. Ok, de tout fason, nou pran conditioner de la marque TRESemmé. Se yon bèl boutèy. Alèz, kounye a nou prale nan bak la. Bak la n ap li l. Premye bagay nou wè engredyan se dlo ki fè li, ok, nou pa gen pwoblèm. Alkòl sa pa yon move alkòl. Men la nou genyen dimethicone. Se yon silikòn ke nou pa vle pou cheve nou, dimethicone. Sa se mak TRESemmé. Nou ap gade toujou, shampoo, shampoo. Ok, nou gen shampoo TRESemmé sa. Nou pral gade shampoo TRESemmé, se yon bèl bokal. Ok, nou ap li bak la. Li genyen dlo, ki se yon bon engredyan pou cheve nou, men li gen sodium laureth sulfate ki pa bon pou cheve nou, depan de moun ou ye an, si w vle. Answit tou, li genyen silikòn, dimethicone. Non, nou pa prale ansanm avèk sa. N ap gade pou n wè kanmenm. Ann ale nan Garnier. Vin nan Garnier pou wè. Shampoo. Nou konnen li vrèman fasil pou nou jwenn Garnier Ayiti. Li vrèman fasil. Ann pran shampoo sa pou nou wè èske nou ka achte l. Se yon bèl boutèy. Kounye a la, n ap gade do a. Ok, se trè bèl. Nou wè li genyen myèl ki vrèman bon pou cheve nou. Men èske do a bon? Engredyan ki ladan l yo. Ok, nou prale. Ok, se dlo, premye engredyan nou. Men lè nou vin la, li genyen sulfat. Li genyen menm 2 sulfat, sodium laureth sulfate, sodium lauryl sulfate. Ok, alò mwen li l nan lang franse. Answit, nou pral gade toujou ki lòt engredyan li genyen ladan li. Ya, de tout fason mwen moutre nou, so, li gen sulfat. Pou, si toutfwa ou pa nwi a sulfat, sa se ou. Ban m wè swen sa, ki se yon mask. Ann li engredyan yo. Kote engredyan yo ye la? Ok, li genyen silikòn. Li gen silikòn, nou ka li la, amodimethicone. Sa se yon silikòn, ok? Mwen pa konseye ou, si ou pa vle silikòn nan cheve w, mwen pa konseye ou sa de Garnier. Ok. Answit, jan mwen di w lan, mwen pa konseye ou ni shampoo an tou, shampoo an te gen sulfate. Ok, nou pral gade toujou ki lòt mak. Ann gade mak sa nou ka fasil jwenn Ayiti. Shampoo. Shampoo. Nou gen bèl mak sa. Nou pral gade bak lan. Nou pral gade bak lan pou nou wè si li genyen sulfate. Sa ekri vrèman piti. Pa vrèman ka wè. Ok, de tout fason, men engredyan an la. Tou piti, kamera pa fikse. Ok, la nou kapab byen wè kamera fikse. Ya, li genyen tou sulfate. Sodium laureth sulfate. Li ekri la. Ok, sètadi li pa yon shampoo ki pa genyen sulfate. Ok, ann al gade kounye a nan Cantu. Pwodui Cantu pou cheve natirèl. Ok, lè nou gade la, nou wè li tou di nou li pa gen sulfate, li pa gen silikòn, li pa gen paraben, li pa gen lwil mineral. Ki vle di, ya, sa se yon bon shampoo. Ok, n ap gade do an pou nou wè èske se vre. Nou vini la, nou gade tout engredyan yo, dlo, sodium, alpha, olefin. Ok, ya. Li pa genyen tou sulfate. Ou ka achte yon shampoo Cantu. Ou kapab. Sa se youn nou kapab pran. Ou pral gade yon lòt mak ankò. Yon lòt mak. Ki mak? Ok, vini nan Fructis gade shampoo. Genyen sa ki se, ki fèt a baz de vitamin E epi lwil d'argan. Ok, nou al gade shampoo sa, nou pral gade nan do an si l genyen sulfate. Wi, li genyen sulfate. Ok, li genyen sulfate ladan li. Mwen ta konseye ou non, Fructis pa yon bon shampoo. Ok, nou genyen mak sa, espérame. Este es Ritual. Este es el Sculptor. Ok. Es con nueve batidos de aceite, libre de sulfato, libre de sal. Oh, Tiene la línea entera para cabello hacia el afro. Ok. Déjame ver el champú. Este es el champú. Ok. Nou gen shampoo sa. Yo tengo un canal de YouTube para los cabellos naturales. Ay, pues yo voy a salir ahí. Ay, no, tú no apareces, está bien. Ok, nou gen shampoo sa, yo prezante nou nan store la, ki rele Rituel Afro Hair Care. Nou pral gade si li pa genyen sulfate, paske dam nan di m li pa genyen sulfate. Ok, nou ap gade la, engredyan yo, ki se dlo, li gen sodium lauroyl. Bon, mwen pa wè li make sulfate lan, mwen pa vrèman ka di nou si li genyen sulfate. Ok, a vrai dire, li parèt li pa gen sulfate. Ok, li pa genyen sulfate. No tiene sal tampoco. Aha, li pa genyen sal. E mwen panse, ah, ya, sèl, sal, sèl. Li pa gen sèl. Mwen panse sa kapab yon shampoo si w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou kapab achte pou cheve. Ok, answit, nou sonje gam sa. Mira, pues esto también es libre de sulfato, libre de sal. ¿Cuál? El Cocavi. Ah, eso. El Cocavi este. Oh, ok, está bien. Ese es el champú. Ok, champú natural. Ok, se dice natural. Aquí, ay, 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 kreyòl, kreyòl. La, yo di nou ke li pa gen sulfat, li pa gen paraben, li pa gen koloran, li pa gen silikòn. Nou pral gade. Mwen toujou di nou pa gade sou sa, ou bezwen gade la. Ok? Nou pral li ansanm si li genyen. Ok. Bon, nou wè sa, shampoo sa tou, li pa genyen sulfat. Si ou jwenn shampoo sa, ou ka toujou achte l. Ok. Déjame ver. Ja, mwen te pale nou deja de mak sa, paske mwen te itilize l deja. Nou konnen sa se shampoo an. Nou konnen tou, shampoo an di nou ke li pa gen sulfat, m te prezante nou l deja, e li pa gen sulfat. de argán. Ok. Ese es un champú multifuncional. Ok. Puedes decirlo así, tú sabes, me va a cortar a mí. Sí, Ese es un champú multifuncional, libre de sulfato, libre de sal y está limpio. Ok. También lo pueden usar las personas al afro. Ok, está bien, pero sirve también para otro tipo de cabello. Exactamente. Ok, está bien, gracias. Nou genyen shampoo sa, ki se shampoo argan, m pa konnen si ou byen wè, li fikse, si ou byen wè, nou ap li engredyan yo ansanm. Li gen dlo, li genyen, ya, nou li, ya, li pa genyen sulfat. Si ou vle, ou ka toujou itilize shampoo sa. Nou wè non an, ou ka toujou itilize. Li vrèman pa gen sulfat vre. Nou gen shampoo sa ki vrèman fasil pou jwenn Ayiti. Nou pral gade si li pa genyen, anhan, fasil pou jwenn Ayiti. Nou pral gade si li pa genyen sulfat. Ouh, si, tiene sulfato. Ok, nou kapab li la, li genyen sulfat ladan, li pa pou nou. Mira, ese tiene sal. Ajá, tiene sal y tiene sulfato. Tiene sulfato. Ok, nou gen shampoo sa, anpil moun Ayiti sèvi avèk li. Shampoo sa, silikòn, depi sou non an, mwen menm mwen pa t ap renmen l, men ann gade do a. Kote engredyan li yo, wi, li genyen sulfat. Li genyen sulfat, ok? Si ou menm ou pa vle sulfat. Mak silikòn nan, se yon big non, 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 non. Mwen achte kèk lwil e m tou fè yon ti acha pou kwizin. Ok, bye! N ap wè nan yon pwochèn videyo, pati 2 pou lwil ou kapab itilize.